Fè yon ti alsiyis pandan 5 segonn pou nou. M anfòm. Hello guys, non pa m se Jean Luckensley. Kontan pou m patisipe nan Aksyon Verite avèk Haiti Image. Ok, ou prè? M prè. Ann ale, chwazi kategori. Kategori. Relasyon amourez. Aksyon ou verite? Verite. Konbyen mennaj ou genyen? On sèl. Aksyon ou verite? Aksyon. Ou ka ban nou non mennaj ou? Mireline Jean. Aksyon ou verite? Verite. Ki pi gwo prèv ou bay nan lanmou deja? Pi gwo prèv ou bay nan lanmou deja? Fò m ta gade, m tèlman bay prèv, fò m ta gade. Pi gwo a. Nan makè. Pi gwo prèv. Patisipe nan eliminasyon epi lekòl li. Aksyon ou verite? Verite, aksyon. Ekri ex ou, di l ou sonje l. Ok. Sa va? Aksyon ou verite? Verite. Dènye fwa ou te twonpe mennaj ou, ki teknik ou te itilize? Dènye fwa m te twonpe mennaj mwen, m pa twonpe mennaj mwen non. Vòlè. Aksyon ou verite? Aksyon. Fè yon imitasyon, fè tankou se yon moun ki jalou epi ki vin kenbe mennaj li k ap pale avèk yon lòt moun. Ou di m fè yon imitasyon, donk. Imitasyon, paske m pa konn si w on moun ki jalou. W ap imite yon moun ki jalou, ki vin. Jalou, men m pa, kòman m te ka di sa? M pa vyolan, sa vle di menm si m ap fè jalouzi a, ou p ap fasil wè sa. Ebyen fè imitasyon an. Fè m wè kijan w ap fè l. Sèn nan tèt mwen la? Wi. Ok, mwen panse, admettons ke se ta lakay mwen, m ap sot travay, m ap rantre, epi m vin kwaze a madanm mwen oubyen mennaj mwen, nan kay la avèk yon lòt nèg, nan yon pozisyon ki dwòl, m panse ke premye bagay k ap vin nan tèt mwen se non sèlman gade l avèk yon air degou, epi sòti al nan yon bar, bwè de twa byè. Ban m wè rega w la. M panse li senp. L ap wè sa. Menm nan sitiyasyon. Aksyon ou verite? Aksyon. Ekri mennaj ou, di l konsa, poukisa w fè m sa? M pa t ap janm panse sa. Men pa fè m, oh la la. W ap mare moun Jessica, pa fè m anyen men. Di mennaj ou, poukisa w fè m sa? M pa t ap janm panse sa. Epi pa reponn. Chwazi yon lòt kategori. Pa fè m anyen non. Dirty mind. M pa konn pale anglè, so dezole pou pwononsyasyon. Aksyon ou verite? Verite. Ki bagay ki pi nasty ou fè deja? Ki bagay ki pi nasty m fè? Kategorize m nan ki sans? A mennaj mwen oubyen pou kont mwen, just? Nasty. Li ka mennaj ou, a yon ex, lè w te timoun, lè w te jèn, ki pi nasty. Fè sèks sou do kay? Mwen se sa, fè sèks sou do kay. Aksyon ou verite? Aksyon. Fè yon ti alsiyis pandan 5 segonn pou nou. Mezanmi. Woy! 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 M ap vini! Anfèt, se pou blag. Fè yon ti alsiyis pandan 5 segonn pou nou. Pandan 5 segonn? M pa vle fè l plis non. Ay! M pa vrèman, m pa nan pozisyon men. Jis kòmanse wi men. Trankil la men. M ap swe men. M ap swe, wè. M ap swe men. Bon swe a la, wè. Sa pase la medam? Kamera. Ey, talè, koupe kamera, koupe kamera la. Let's go. Imajine, just imajine. Yes. Fè sa gen moun la. Mwen se mwen fòm. N ap fè Tupac ban m kou. N ap fè Tupac ban m kou. Antouka, mesye fè alsiyis tande, mesye, medam, mesye, tande, fè alsiyis tande. Aksyon ou verite? Verite. Ki pi gwo fantasm ou? Pi gwo fantasm mwen? Pi gwo fantasm mwen se... Donk, jeneral, pa vre? Yes, non. Nan Nasty. Fantasm mwen. Fantasm mwen. Mwen panse ke se fè sèks avèk mennaj mwen, kòmsi nan yon andwa ki gen anpil moun, tankou yon restoran, e tankou lè si n al nan bal ansanm, san ke nou pa oblije sòti al nan twalèt oubyen al nan yon otèl, nou just fè l san ke, diskrètman san ke moun pa wè. Sou plas la. Men n ap fè afè nou ansanm. Ouch. Aksyon ou verite? Aksyon. Ok. Ou gen 5 segonn pou fè m anvi w. M panse ke la, e, m pa ka fè w anvi m nan 5 segonn, men sa e nan tèt ou ye, se ou pral konn mare w, donk m panse ke. Ok, bon, m refòmile kesyon an. Fè tankou se yon, se avèk mennaj ou ye, epi ou gen 5 segonn pou mete l sou sa. Avèk pawòl ou. Babe, m anvi w menn. M anvi frape w, m anvi kraze w menn. So, m anvi fè w pipi. Sa te di. Ann ale. Chwazi yon lòt kategori. Relijyon ak kwayans. Ok. Kontan se ou k jwenn sa tou. Aksyon ou verite? Verite. Èske w kwè Bondye egziste? Si wi, poukisa? Èske m kwè Bondye egziste? Anfèt, sa m pral di la kapab sisite anpil deba, men m kwè ke gon mobil, gon egzistans premye, gen yon fòs ki odesi de tout lòt fòs yo, men m pa kwè m t ap kalifye l de Bondye. Poukisa? M panse ke Bondye, pou mwen menm, se yon tit ke yo atribiye avèk yon espri oubyen yon enèji ke yo pa konnen. Menm jan yo rele m Jean Luckens, donk yo atribiye non an avèk enèji a, epi sa vin rann ke nou dogmatize, tout moun rele l Bondye, tout sa. Paske rezon si gen Bondye, gen move dye tou, donk. M panse ke se yon fòs ki espirityèl, ki egziste, ki odsi de tout. Se sa. Aksyon ou verite? Aksyon. Site yon vèsè biblik pou nou. Site yon vèsè biblik. M pa vrèman nèg bib non baz, m pa vrèman nèg bib men m konn tande car, m panse car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique, m panse se sa. Aksyon ou verite? Verite. Èske w ka date yon moun ki pa gen menm kwayans relijye ansanm avè w? Byen si. Ki rapò kwayans gen ak date? Aksyon ou verite? Aksyon. Poze yon kesyon relijye ki mete refleksyon. Poze yon kesyon relijye ki. Ki pouse nou a refleksyon. Poukisa Ayisyen priye plis epi se nou menm ki petèt nan ba de lechèl la o nivo devlopman? Bon, se sa. Merci Lucken, ça a été un plaisir. Yon lòt patisipan. Mèsi anpil, mèsi a tout moun ki pral gade show sa. Donk, se yon trè bèl show, men bon, se sa. Mèsi anpil.